Wi, bonswa, bonswa. Non pa mwen se Esther. Nou konnen ki toujou fè ti resèt pou nou. Jodi a kisa m pote pou nou san nou pa pèdi tan, mwen pral fè yon ti banana bread, banana bread, banana bread. Ok, m fè resèt sa deja men m bezwen manje yon ti banana bread. Mwen di kite m pataje videyo a avèk nou, m ap fè l epi m ap mete resipi a anba videyo a pou nou. Sa se bè a. Mwen pran yon baton bè, ok, yon baton bè, epi kisa m fè, mwen mete li nan miksè a, ou ka fè li a la men, ok, mwen mete li, oh, sorry, m bliye m pat konekte miksè a, ok, kite m ploge l. Ok. Kisa nou fè? N ap bat bè a avèk yon tas sik krèm. Nou tou mete l ladan l pou nou ka fè rapid, nou p ap pèdi tan. M ap fè li byen rapid pou nou. Kisa m ap fè pandan bè a ap bat? Mwen pran farin mwen. N ap fè byen rapid. Sa se 2 tas farin. Mwen mete 2 tas farin mwen. Epi kisa m fè? Ok. M ap tou mete poud elevasyon mwen, tout bagay ladan l. Sa se, mwen mete yon ti spoon, yon ti spoon bikabonat, epi mwen mete yon ti spoon poud elevasyon ladan l. Yon ti spoon poud elevasyon ladan l. Epi, kounye a, m pase li. M tou pase l ansanm. Ok, epi si l gon ti ma, ok, m lave l nan senk lan. Pa bliye, m toujou di nou lè n ap fè resèt, nou pa dwe gen zong long, zong nou dwe kout e pwòp, epi lave men nou avan nou kòmanse. Ok, n ap mete demi ti spoon sèl. N ap mete, m ap fè rapid pou nou, mwen mete poud jenjanm, mwen mete demi ti spoon poud jenjanm ladan. M ap mete yon ti spoon poud kanèl. Ok. M ap mete yon ti spoon poud kanèl. Yon ti spoon poud kanèl. Tout sa m mete. M ap fè rapid. Ok. Yon ti spoon poud kanèl. Kisa ankò? M bezwen yon ti miska. M ap graje miska. Sa se miska mwen. Ok, m graje l. Lè w ap graje l, pran prekosyon pou w pa blese, ok. M gen glòv pou sa wi, men m pa bezwen anpil. M ap pran prekosyon avè l. Ok. Kòm li pa t gwo, m tou graje ti grenn miska ladan l. Epi kisa m fè? M gentan mete sèl, epi m mikse farin nan. Wè li, m kite bè ap travay. Mikse farin nan avèk marinad, kòman yo di sa? Sa vle di poud kanèl, miska, jenjanm, sèl, mwen marine yo ansanm. Epi m pran 2 grenn ze. M pran 2 grenn ze. M bezwen 3 grenn fig byen mur. M kraze yo pou m fè rapid. Ok. Ok. Gade, m kraze fig la byen kraze. Kisa m fè? M bat ze a. M vide l ladan. Ok. Mwen mete yon ti spoon, yon ti spoon esans blan. M mete yon ti kras nan chak esans. Yon ti spoon esans, yon ti spoon esans blan, yon ti spoon esans vanila, noyo vanila. Ok, m mikse yo ansanm. Ok, ok, kisa m fè? Mwen pran yon sitwon vèt, mwen lave l. Mwen lave sitwon an, byen lave. M siye l pou m ka pran yon ti zès sitwon. Ok. M. mete yon ti zès sitwon vèt. Li ka ba l bon gou. Gen, pafwa ou konn ap fè l ou mete yon ti lèt ladan l. Ok. Sa m pa mete lèt, paske fig la anpil. Ok. M mete yon ti zès sitwon, m brase l. Lè m fin brase l, kisa m fè? M fèmen miksè a pou m ka mete, fè melanj la, m desann li. Epi, mwen lage fig la, melanj yo tout ansanm. Ok. M ap fè sa byen rapid. Epi kounya, m fè yon ti monte l, pou m fè yon ti mikse li avèk bè a avan m mete farin nan. Ok, lè yo fin mikse ansanm, m fèmen l ankò, mwen desann li, kounya m pral rantre farin nan m te melanje avèk tout bagay ladan l nan. M ap ajoute farin nan avèk tout bagay ki te ladan l yo. Ok. Nou ajoute farin nan. Kounya, sa n fè, monte li ankò. Ale dousman, pa ale fò, pou l pa vole. Epi tanzantan, m ba l yon ti volim. Si w remake li twò di, ou ka mete yon ti tak lèt tou piti, men banana bread ou pa fòseman bezwen mete lèt. Ou ka mete lèt si w vle. Si w mete lèt, ou oblije mete yon ti farin anplis pou l pa twò mou. Kounye a la menm fou m gentan ap chofe. Kisa m fè? Mwen pran, mwen pran, mwen pral pran pirèks mwen. Ok, sa m fè? Pran pirèks mwen, m spray li. Si w pa gen spray la, ou ka pase bè ladan l. Ok. Ok, m ba l yon ti volim pou m make sure l byen bagay. That's it. Epi, banana bread mwen prè. Si w vle, ou ka lage. Mwen renmen lage ti rezen ladan l. Ok, m gon bagay m pral lage ladan l. M pral lage yon ti cherry, yon ti cherry ladan l. Ok, cherry. Cherry. M pral lage yon ti cherry ladan l. E cherry a. M lage yon ti cherry ladan l. Pou l kwit ansanm avè l. Mikse l together. Ok. Nou wè banana bread mwen, li nice. I like, I love it. I like banana bread. Ok, epi m vide l nan pyrex la. Byen vit. Ok. M vide l nan pyrex la. Kounye a, m pral mete l nan fou. Lè m fini, m ap ekri resipi a. M ap ekri resèt, resipi a pou nou anba videyo a. Ok, n ap tcheke anba videyo a. Epi, n ap wè resipi a kounye a. M pral mete l nan fou. Men ni. Men ni. Men pen an. Ok. Banana bread. M ap mete resèt la anba videyo a pou nou. Pou nou kapab wè l. Ok. Se te yon plezi pou m te avèk nou, Esther. M ap tounen pou m al fè lòt resèt ankò. Nou mèt pran pasyans. Menm ke nou pa wè m, mwen toujou la. M ap vini. Ciao.